N ap salye tout moun, kèlkeswa kote ou branche, k ap swiv ansanm avèk nou, jan ke w ap gade l sou ti ekran ou. Nou gen avèk nou evanjelis Ketel Estimable, avèk li aprèmidi an nou pral gade yon pwen ki vrèman enpòtan, sitou pou nou lè kretyen, nou menm ki di n ap sèvi Bondye, nou pral gade ansanm pwen sa a pou n kapab genyen pwendvi evanjelis Ketel Estimable, kòman li menm li konprann sitiyasyon sa a k ap devlope a. Evanjelis Ketel, sa fè yon bon bout tan depi ke kowonaviris lan, Covid 19 nan, l ap fè raj atravè lemond, anpil moun pèdi lavi yo, anpil enstitisyon sanse fèmen pòt yo, genyen ki rekòmanse travay, si n ta pran Lachin, vrèman, kote ke yo ta di se la yo te detekte kowonaviris lan, anben, peyi an, anpil gwo travay fèt, yo kòmanse refonksyone kòmsadwa, malgre tou resamman genyen a Peken kèlke ka ke yo te jwenn, men tout bagay sanse sou kontwòl. Isit Ozetazini, pandemi an, l ap fè raj, ann Ayiti, l ap atenn pik li, men nou gade egzakteman Evanjelis Ketel, pa bò isit an Florid, Ozetazini, nou kapab di, e menm ann Ayiti, legliz sanse fèmen, ann Ayiti, lekòl pa fonksyone ditou, malgre isit, lekòl se online, timoun yo sanse fini sezon an. Kòman ou menm, antanke evanjelis, antanke kretyen, moun k ap swiv Bondye kòmsadwa, kòman ou konprann sitiyasyon sa a, fenomèn sa a, legliz, lekòl, nou kapab di se de enstitisyon ki plis touche pandan pandemi sa a? M ap salye w frè Philemon, m ap salye tout moun ki pral gen pou yo gade videyo sa a. M panse ke li mande pou n gen de refleksyon n fè ki ase pwofond. O depa, nou te ka konprann entansyon Leta nan pwoteksyon sitwayen l, se nòmal. Leta dwe pran de mezi, si l santi gen deriv, si l santi gen bagay ki pral fèt, li ka pran de mezi pou akomode, pou anpeche dega. Men o fil dè tan, nou vin ap dekouvri an reyalite ke se vre gen de mezi de pwoteksyon k pran, men gon bagay ki kache, mwen menm avè w, li mande pou nou dekouvri. Paske nou ka remake ke se de enstitisyon ki frape plis. Jodi a, ou dakò avè m ke restoran ap fonksyone. Ou dakò avè m ke store yo ap fonksyone. Ou dakò avè m anpil travay ki te fème, y ap reouvri. Men malerezman, legliz a tout lekòl rete fème. Ok? La, èske pa gon pwoblèm? Èske pa gon bagay ke mwen avè w, nou poko ka wè jwèt la? M panse anpil moun ki avize, anpil moun ki gen disèneman, yo konprann ke sa k ap fèt la, li gon men ki aprè l. Franchman, li gon men ki aprè l. E mwen menm, m ap mande ke, èske mesye yo pa gon plan B? Èske mesye yo pa ta dwe chita pou yo konnen kisa y ap fè? Èske menm jan tout biznis kòmanse pran, gen prekosyon k ap pran avèk, m ta ka di, ekonomi peyi yo, èske pa ta dwe gen prekosyon tou k ap dwe pran avèk legliz de Jezikri, ke Jezi te vin mouri pou li sou latè pou mete nou kote nou ye jodi a? Jis avan ke nou ta vini nan plan B ke w ap pale a, ke lidè yo ta dwe adopte, Evanjelis Ketel, la ou vle fè m konprann se yon bagay byen kalkile, fèmen legliz, fèmen lekòl, a ki enterè, daprè ou menm? Le monde est sous l'emprise du malin. Nou pa gen dout sou sa, nou tout konnen l. Sa vle di Satan se li k ap dirije mond lan. Ok, men legliz dans le monde, men legliz pa anba dominasyon Satan. Malgre se Satan k ap dirije mond lan. Men m panse sa k ap fèt la, li gen de tanzantan gen ti bagay k ap fèt ke mesye yo pa an mezi petèt pou yo konprann oubyen yo pa bay tèt yo lapèn pou yo konprann tou. Men gen bagay k ap pase la a. Pase pa bliye, nèg yo frape 2 gwo enstitisyon ki ap mennen mond lan. Pase tout passe par le savoir. Ou dakò avè m? Men si kounye a edikasyon ap fonksyone o rabè, epi, bon, moun k ap priye pou anpeche Satan dechennen. Dayè, nou fèmen pòt legliz la, bon, mwen se moun la, bon, bagay sa deranjan nèt, sèvitè. Bon, li kòmanse yon ti jan, m ta ka di akablan, li kòmanse yon ti jan anmèdan pou moun yo. M wè gen kèk legliz ki kòmanse fonksyone. Fonksyònman an pa pou moun yo. Dayè m gen yon legliz, yon sèvitè m t ap pale avè l, li di m ke lè legliz la ap fonksyone, granmoun pa ka vin legliz. Ok. Bon, sa grav nèt paske granmoun yo plis ekspoze, granmoun pa ka vin legliz. E sèvitè, pou m onèt avè w, se granmoun yo pi konprann Bondye pase yon ekip moun m wè la. Ok. Men malerezman, gen yon entèdiksyon pou granmoun yo. E se yon jan pou m di w ke online la kòmanse bay twòp pwoblèm. Bon, la, li pran twòp tan. Èske mesye yo pa ta ka fè yon delegasyon, y al nan siti yo, chita avèk komisyonè yo, pou yo defini yon estrateji pou le fonctionnement de legliz? Èske yo menm yo òganize yo? Paske lè w mande pou mesye yo pou ale nan siti yo, ale kote otorite responsab yo, pou ta defini yon plan kòman legliz kapab retounen fonksyone, èske yo menm yo òganize yo an asosyasyon? Yo, petèt, m pa konnen si yo òganize yo an asosyasyon ou pa, men yo òganize yo kanmenm, apa yo konnen pou y ap bay Cash App avèk Zelle, wè yo òganize yo kanmenm. Yo òganize yo kanmenm. M panse sa yo se de bagay pou n reflechi. E fòk fidèl yo ouvri zye yo pou yo konprann ke sa k ap pase la, yo pa gen moun k ap defann yo vre. Ann ale, frè Ketel, ou di ke ou pa konn si yo òganize yo an asosyasyon, men yo òganize yo kanmenm paske yo mande Cash App avèk Zelle. Ou twouve ke li inadmisib pou legliz yo la, pou yo mande, pou yo bay nimewo Cash App yo, nimewo Zelle yo? Se mechan de la part de nos leaders. Kòman? Aktyèlman, legliz dwe remèt sa moun konn bay, legliz pa dwe ap pran nan men moun ankò. Dayè, ofrann aktyèlman se yon bagay volontè li dwe ye. Se moun nan ki dwe konnen li vle, li bay li. Aktyèlman, legliz sipoze remèt moun sa l te konn bay. Men legliz yo gen ladan yo gen bil pou yo peye, frè Ketel. Objektif la se kisa l te ye? Si yon legliz pa ka sipòte, si w ap fè yon ministè ou pa ka sipòte tèt ou pou 2 mwa, monchè ou p ap fè ministè. Imajine w pou 2 mwa sèlman pou w gentan pa ka peye yon bil. Anben, pa legliz ou, bon, ministè sa pa de Dye. Li enposib pou w ap fè yon ministè pou 2 mwa, yo pa bay anyen pou legliz la gentan ka fèmen pou 2 mwa, pou pa ka peye. Dayè, gen restriksyon sou konsènan jan pou moun peye. Ou ka mande delè. Dayè, yo mande delè. Kite m eksplike w, frè Filemon. Le pwoblèm se ke mesye yo, paske ki objektif vin bay ofrann a don? Se pou qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Pwen. Se sa Labib di nan Malachi 3 vèsè 10. Mentnan, èske kay la gen manje? Alò, pou ki rezon yo met manje nan kay la? Pou lè gen moun ki gen nesesite. Èske aktyèlman pa gen nesesite? Aktyèlman gen nesesite. Gen anpil moun ki p ap travay. Se pli de konbyen milyon moun ki p ap travay aktyèlman? Pami yo lè kretyen. Kisa mesye yo fè? Èske yo chita pou yo reflechi, pou yo di, nan legliz mwen gen tan moun, gen tan k p ap travay, mentnan, sa n ap fè pou yo, moun ki p ap travay yo? Sa n ap fè pou yo? Èske gen yon plan konsa k defini pou yo? Menm, pa gen plan. An nou retounen sou kesyon online lan ankò, frè Ketel. Ki avantaj, ki dezavantaj sèvis online yo? Monchè, lontan, anpil pastè, moun konvèti pwotestan te konn ap preche sou Facebook. Men jodi a Facebook la pi bon pou yo pase moun nan lemonn. Paske se avè l yo sèvi pou fè, bon mwen m kòmanse pran l pou demagoji. O kòmansman, li pa t demagoji. Men m kòmanse pran l pou demagoji, franchman. Paske fòk nou gen de Daniel ki ka kanpe devan, devan, devan e moun ki responsab mesye satrap yo, ki ka kanpe devan yo pou l di avèk moun sa yo, ban nou delè pandan 10 jou pou n manje fwi sèlman. Fòk gen moun ki ka kanpe pou relve de defi. Sèvitè, ann imajine n ke online, online, online tout tan. Men, fò nou rive yon moman pou n di ke n ap mete yon fren ladan l, men kisa n ap fè? Tankou jan m te di w talè a, kisa mesye yo fè pou yo mete fren a bagay sa a? Jiskilè n ap sispann nan bagay sa a? Jiskilè menm? Pou konbyen de tan nou la? Pou konbyen de tan nou la nan online sa a? Dayè, gen enfòmasyon k ap sikile a fè konprann ke lekòl la pral ouvri online ankò. Legliz la ap toujou rete online. Bon kote nou pran la? E ou pa ta fè yon lide, pandan gen online la, moun nan lè l lakay li l ap fè manje l online. L ap lave nan laundry l online. Kòmsi pou pastè yo konprann ke online la li avantaj moun yo vre. E pa vre. Pou m ta di, pa gen konsantrasyon nan online. Pa gen konsantrasyon, pa gen konsekrasyon. Pa gen konsantrasyon, pa gen konsekrasyon ladan l vrèman. Moun nan ap fè manje l online. Moun nan nan tout aktivite l, yon moun vin kote l ap pale a moun nan li online. Ou pa di moun nan nan douch li online. Moun nan online tout. Kòmsi ou santi vre pa gon enpòtans. Pou mesye yo panse se yon bagay serye y ap regle. Men dan la reyalite ou wè se pa anyen serye prèske mesye ap regle. Alò n ta di gon mank de respè pou le diven. Mwen menm mwen konprann ke jodi a li tan ke mesye yo chita, yo balanse bagay la, se avèk komite yo ap chita, m pa konn a kisa y ap chita, men mesye yo dwe chita pou ke yo di fò n met fen avèk dezagreman sa. Pou mwen menm li kòmanse yon dezagreman. Paske li pa posib frè Filemon pou restoran moun pil sou pil ap manje, legliz rete la nan konfinman. Bon, m konnen ou pral fini kanmenm, se yon ti bout videyo l te ye, men ann touche pwen sa. Lè legliz yo kòmanse fonksyone, sa n pral di moun nan lemond pou yo konvèti? Jezi ka geri? Bon nou menm nou fèmen pòt nou pou bagay sa a. Moun nan pral nan restoran. Se la m ta prale. Moun pral nan restoran al manje, nou menm nou poko, nou pa ka fonksyone. Sa n pral di moun? M konnen genyen anpil moun ki toujou di w y ap fè mirak, y ap sesi, y ap selot. Bon, men kowonaviris lan la, li sanse vin demaske anpil moun. Monchè se yon bann blofè mesye yo ye. M pa di nan legliz pa gen mirak ki fèt. Men maladi sa a detekte ke se yon bann blofè. Bon, kote yo di w depi w vini la w ap geri kanmenm nan. Kote moun ki konn sou chèz woulant, k al nan kote sa yo, epi lè yo rive yo di w yo lage chèz la atè, yo lage beki a atè, yo mache y al lakay yo. Kote moun sa yo ki te konn ap fè mirak sa yo? Kote yo? Kowona pa bezwen mirak. Kowona pa bezwen mirak. Se le moman pou m te wè mesye sa yo alèv. Se le moman pou Leta, otorite nan peyi yo t ap chache mesye sa yo pou bay solisyon avèk maladi a. Ou wè se yon bann ekip blofè. Blofè a toupatou. Ou wè nèg yo ap blofe moun nan mirak, nèg ki swadizan dè lidè, ou wè se yon ekip, nèg yo pa gen pwojè vre, nèg yo pa gen pèspektiv, nèg yo pa gen vizyon. Donk nèg yo pa sou Bondye tou, paske Bondye t ap gentan di n sa pou n fè. Nou pral fini Evanjelis Ketel, se vrèman dur revelasyon ke ou fè yo la, daprè jan ou pale, se yon atak ki byen kalkile kont legliz avèk lekòl ki fèt la. E si legliz pa leve kanpe? Paske y ap chache detwi 2 bagay. Y ap chache detwi edikasyon, y ap chache detwi, m ta ka di la spiritualité dans le monde. Se sa y ap chache detwi. Yo p ap chache detwi spiritualité a nan tout sans non. Paske gen bagay y ap fè, yo itilize lòt bagay kanmenm pou yo fè l. Men m panse sib la menm se pa lòt, se nou. Se nou menm sib la. M panse n ap bezwen fè anpil efò pou n konprann ke sa k ap pase la l pa senp. Li tan pou n konprann men ki kache dèyè. Paske aktyèlman men an pa envizib ankò, l vizib. Nou wè men k kache a. Paske nou wè, jan m t ap di w talè a, restoran yo plen moun ladan yo, travay plen moun pil sou pil, andan stò yo, pil sou pil. Distansasyon sosyal pa respekte andan stò yo non. Men Leta pa bloke yo non. Poukisa se legliz? Poukisa se lekòl? Bon, se sa mete nou pou nou reflechi. Evanjelis, nou p ap ka ale pli lwen. M panse ke mesaj la pase. M espere ke w ap mete w disponib pou mwen nan jou k ap vini yo pou n ka fè yon ti koze, pou n touche kèk lòt pwen. M pa konnen si w gen yon dènye mesaj, sitou pou lidè yo. Nou konnen ki jounen jodi an, yo menm tou, gen anpil ladan yo k ap plenyen si w ta gen yon ti konsèy kèlkonk. Mwen, youn nan bagay m ta ka di, li tan pou mesye yo chita. M pa konnen èske y ap chita antre yo avèk komite legliz yo, oubyen èske y ap chita antre yo kòm lidè nan kominote a, men pèp la bezwen oryantasyon. Online la twò dire, mesye. Bagay online la twò dire. Pèp la bezwen yon lòt oryantasyon. Nou bezwen de moun ki ka pran de responsabilite. Nou bezwen de Danyèl a Babilòn. Nou bezwen de Danyèl a Babilòn. Ki ka pran de gwo responsabilite, de gwo risk. Egzakteman, de gwo risk. Nou bezwen sa. Nou bezwen de sèvitè de Dye ki ka pran de gwo risk. Al chita avèk mesye yo. Si gon kantite yo bay, mete sou kantite a pou n konn sa. Epi ilè tan pou mesye yo fè ministè. Si se de twa kilt nou ka fè, se pou n fè l. Mennen moun yo nan espas. Pase chita lakay ap chante, mete yo sou mute, avèk lè legliz reyini. Epi gen pwisans Bondye k ap degaje, fwotman mwen m avè w, m pot ba ou, ou pote ban mwen. Se yon lòt bagay li ye. E lè legliz yo kòmanse la, nèg yo pral wè l. Pase legliz yo te genyen avan konfinman an, se pa li y ap genyen aprè konfinman. E m espere mesye yo reflechi a sa. Mèsi anpil evanjelis. Mèsi chèf la. Dakò.